Iran ye. Tanpri. Kote remote la desann sa? Silteplè. Girly, m ap fè w siy talè, ok? Kòman nou ye la timoun? M salye tout moun. E Poul la tranpe deja? Ah, vrèman nice, bro. Bon, m gen pou m pran kay sa. Sa se yon nouvo kay, m pa pral fè tout bagay kay la. Ou konprann sa m di w lan? Li p ap bèl paske m sipoze retounen vin fè emisyon la. Ou konprann? M sipoze retounen vin fè emisyon la. Sa se nouvo kay la. Zye m sanble gen tata ladan l. Eh, zye m gon ti tata ladan l wi. Non? Ok, donk, sa se nouvo kay la. Ok? Sa se nouvo kay la. Gade. Gade fin. Men lajè dèyè fin la. Gade. Men lajè. Men lajè. M pa fè foto kay la non paske m sipoze vin la. M pa, konprann? Wi. Sinon, m pa, Kadachikòf! M nan vil la wi, Kadachikòf. M nan vil la, so. Men lajè dèyè madan Lyon. Men lajè dèyè madan Lyon. Madan Lyon anfòm konsa. Men lajè dèyè sè m. L anfòm konsa. Lyon gen bagay pou l bay tap. Lyon gen bagay pou l bay tap. E di Lyon gen bagay pou l bay tap. Non, m poko ap montre nou kay la. Paske se yon kay ke m ap vin fè emisyon ladan l, soon very soon. E m ap gen pou m vin fè show nan kay la. Men kay la vrèman bèl. Timoun, m p ap ban n manti. Wè. Ok. Nou gen yon ide de kay lan la. Maestro Kerwil deyò a. E preparasyon k ap fèt pou fèt la. Maes, salye moun yo byen rapid non menn. Hey guys, sa k ap fèt? Se Maestro Kerwil nan kay la. Fredly e ou li ye ba yo? Yeah, bon bagay. E fò di moun yo sa e, pase sou YouTube kounya al abòne avèk channel Fredly Jean Baptiste lan. Bon bagay. Fèt li nan kèk jou mezanmi, ann ede l rive ok. Wè, nou bezwen 100 K. One love frèm cheri. Ok Donk men lajè bouda madan lion men men wen Nap ranje sa nan bò sa la. Men, men, sou Instagram, men Ti Richa, al sou YouTube pito. Men Ti Richa. Gon modèl jan Ti Richa abiye, Ti Richa pa menm anvi chita menm. Gon modèl jan l abiye, men, menm chita l pa anvi chita. Gon modèl jan w abiye, ou pa ka chita, fò w kanpe. Ti preparasyon k ap fèt, nou konprann? Ti preparasyon k ap fèt. Donk, kay la se yon kay m gen pou m vin ladan l. Donk, se sèlman m vle fè nou konnen. Leticia, kòman w ye cheri? M just vle fè nou konnen ke mwen la, mwen nan. Nou fè m vin nan fèt la bonè konsa, tankou se mwen k pral tranpe vyann nan, e mwen k pral tranpe poul la, e mwen k pral pile epis la. Bonè, oh! Oh! Bonè konsa, bonè konsa nou fè m vin nan yon fèt tankou e mwen k pral lave chodyè yo, tankou e, oh! Atansyon cheri pou pa boule ok bouboun. Yon ti bannann k ap fri. Pa parèt non. E ti makawoni, pa bou, atansyon pa boule wi. Eh li cho. M pi renmen kay sa. M pi renmen kay sa ke kay avan an. Wi. M pi renmen. Yeah. Exactement. Yes. Travay ou, exactement. Yeah, yeah. Yeah. Ou poko gen. W ap travay pou li. Exactement. M pi renmen kay sa papa. Viv kay sa ke kay lòt bò a. Kay lòt bò yon tenten kay li te ye. M rayi kay lòt bò a. Pi vye kay m te ka kontre nan vi m. M rayi kay sa anpil, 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 anpil. Kay sa te mèt kraze si se pou mwen. E men bon kay. Ok, so se kay sa ki pi bon kay. An w ap kontinye sa. Yo fè m vin nan kay la depi 8 è di maten m la. Wi, oh, men bar lan wi. Non, m pa moutre yo tout pati nan kay la paske m gen pou m vin nan kay la pou m vin fè yon ti vizit. Men m gentan wè gen ti limyè. Lòt kay la pa t gen limyè sa. Lòt kay la pa t gen bar sa. Lòt kay la, sa yo pa t konsa. M sonje nan kay, pa t gen chèz sa nan lòt kay la. Te gen yon pakèt kaka chèz nan kay lòt bò a. Pa t gen macheskalye pou moute anlè. Gen macheskalye pou moute anlè. Men wè, pandan w la, ou ka gade balkon. Men nou wè, men nou wè nan kay sa, pandan w la, ou ka gad balkon anlè. On moun k ap fè w babay la. Nou wè, men balkon anlè. Pa t gen sa yo, pa t gen televizyon nan mi. Men gon gwo televizyon nan mi an. Menm lè televizyon an grenn, menm lè televizyon an grenn, men gon gwo televizyon la. Pa t gen nounous sa. Nan ansyen kay la, pa t gen nounous sa. Pa t gen nounous sa nan ansyen kay la. Gade tablo, pa t gen rido konsa, pa t gen tablo sa, pa t gen revèy. Kay la te san revèy. Men limyè k ap vire anlè, men glas, men gade ti bagay tablo, machin a lave a tou nèf. Fed, Fed, machin a lave a tou nèf. Pa fouti di m manti wi, wè, men wè, men wè, men machin a lave a tou nèf. An, an, m pa t ap swiv, machin a lave a tou nèf. Wi, men sa tou nèf, sa tou nèf. Wè sa tou nèf bon wè men ay pou rense rad pou rense sa sa tou nèf m konn m konn sak tou nèf yo m konn kijan m te kite kay la lòt bò a men m gentan wè machin a lave a son machin a lave tou nèf sa yo tou nèf pat gen bèl salon sa gade gen e gen wè bèl kousen men blan men sa la men pye bwa anndan kay la pat gen pye bwa nan lòt kay la. Men nou wè, men. Men nou wè. Pa t gen nounous ki ekri I love you. Men limyè tout antoure kay la, ti limyè k ap fè yenp yenp. Gade yon gwo bagay nan plafon an. Pa t gen sa yo. Pa t gen sa yo nan kay la. Pa t gen gwo televizyon sa nan ansyen kay la. Tablo sa. Men, nou panse e manti, men salamanje, e pa salamanje non, men machin a lave a. Pa t genyen l nan ansyen kay la. Wè, pa t gen sa nan ansyen kay la. Men, nou wè, nou pa mete sa non, e paske gen fèt wi ki fè nou met sa, pa t gen sa. Wi. Invètè a, ou gentan wè, pa t gen sa lòt bò a, e pa vre? A wè, mwen konn tout bagay ki nèf yo. M konn kijan m te kite kay la. Pa t gen tablo sa. A, m konn tout sa k nèf la. La, la yo, men. Gen plafon konnya men plafon on moun ka rete la epi wap fè babay wi hello kòman nou ye men pat èske te gen mach eskalye nan ansyen kay la non ansyen kay la pat gen mach eskalye men konnya men mach eskalye map moute anwo je monte je monte je monte je monte je monte gade tout mach eskalye ki genyen mesye. Oh! Premye fwa m wè tout mach eskalye konsa nan yon kay wi men oh tablo sa very nice. Very nice. Men nou wè kounye a m anlè. Eske nou wè m anlè a? Anba nou wè m? Fed. Parèt la m pale w cheri. Pa ou pa bezwen moute mach eskalye a non just pou ou wè m anlè kounye a? Wi m anlè sou balkon, pa t gen balkon non. Nan kay anlè a, te gen balkon sou deyò, men balkon anndan kay la. Se di yon moun kay gentan ap parèt lè w wè l. Nou wè? Nou wè? M pi renmen kay sa ke kay lòt bò a wi. A lòt bò yon vye kay. Yon vye, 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 vye tenten kay lòt bò a te ye. Nou poko prale nan chanm yo, timoun yo ap prepare yo la. Timoun yo ap prepare yo la, nou poko. E timoun men madan Lyon. E men madan Lyon. Mezanmi o, men madan Lyon. E men madan Lyon, men Lyon, epi men madan Lyon. Mezanmi o. Yo byen poze la, ou pa ka monte eskalye a san gaz monte. Wi, wi. Lyon tou parèt la, si se pou l devore. Wi, le roi des animaux. Ok So nou poko ap bay nan Chanm yo gen, m konnen gen timoun yo kap prepare yo, se anivèsè. Konprann? Anivèsè Nisa. Donk nap gen pou nou tounen la pou nou vin konprann? Men viv kay sa ke kay lòt bò a. Nous sommes à plus de 332 personnes sur Instagram. Merci à chacun d'entre vous. Merci d'être là. Merci d'être là sous le live. Nou lakay Fednaelle François ainsi que Lion. Ok. Une petite visite guidée chez Lion et Fednaelle encore une fois. Mille et une merci à Lion n'est pas là, il est en déplacement. Lion pa la. Merci à Kadachikov. Kadachikov anba live lan wi Fed. Wi. Kadachikov anba live la cheri. Kadachikov sak pase boo ti enmèdan wi kadachikov. Wi. Mwen konnen fout tout moun. Mezanmi gade moun. Ke di yo manje a. Non yap prepare tab la la. Byè yo deyò, byè yo deyò, byè yo deyò. Nou gen ti bar nou nan kay sa. Ansyen kay la pat gen bar. Nou te konn ansyen kay la? Nou te konn ansyen kay la? Ok. Mezanmi Kadachikov pou kont li, misye achte 31 badge. Fed. Misye achte 31 badge, wè. Bon, 32 badge. Wè. Se byen, se byen. Ok, wè. Fòk lòt moun yo achte tou. Sèl Kadachikov yo kite kap achte wi. Sèl Kadachikov wi, nou pa wont? Se fredi li ye. Nou pa wont? Nou pa wont? Se pa kay, kay se kote n te ye lòt bò a l te kay, men sa pa kay. Sa pa kay, sa se mezon. On appelle ça maison. Gen kay, gen mezon. Sa ekstrèmeman enpòtan, ti kote w ap dòmi an, li sipoze agreyab, li sipoze sen, andwa sipoze clean, li sipoze pwòp. Pwòp. Ou konprann? Sa ekstrèmeman enpòtan. Lè w fin pawaze deyò a, ou fin paweze, pran tout fatig, tout strès deyò a, fò w konnen ou pral rantre yon kote pou w dòmi trankilman, pezibleman. Ok? Kote, kote, kote ou ka pase manje kay Ti Jan, pase manje kay Ti Jak. E apre sa, fò w gen yon kote pou w rantre pou w vin bay repoze a. Sa ekstrèmeman enpòtan. Di yo vin finalize tab lan. Fò n kòmanse dekore tab la wi la. Nathalie Sévère nan kay la cheri. Ok viv kay sa aba lòt kay avan ke nou tal choute emisyon an. Ou konprann? Bèl salon hein. E gad ti Richard, ou chita nan yon bèl salon. Ok. On sèl vè a, madam, on sèl vè a pou nou tout, please. On sèl vè, w ap bwè byè? Hein? Menm jan a Fedlion? Ok. So, nou lakay. E sèl Kadachikòf k ap bay badge, mezanmi. À lui seul. À lui seul. Donk nou lakay e Fedlion, lè n di Fedlion nou vle pale de koup sa, Fednaelle ensi ke Lion. Donk e se 2 jèn, 2 jèn, 2 jèn atis, 2 jèn moun ki chwazi met tèt yo ansanm, ki fòme TV yo e k ap jere, an depi de tout bagay ki ka pase sou rezo sosyo a, e an depi de, ok yo di m boni sa pou yo, ok Lòz m ap fè sa. An depi de tout bagay ki ka gen sou entènèt la, tout zen etc. Moun yo surmonte tout e fanmi Fed vrèman twomatize, vrèman de tanzantan gon bagay diferan, de tanzantan gon lòt zen e sa touche moun yo anpil. Petèt kote ke Fed avèk Lion yo menm yo se des abitye, yo se des pwofesyonèl, sa gen dwa pa afekte yo jan pou l ta afekte fanmi yo, men pa kont yo gen kouzin, yo gen sè, yo gen manman, yo gen grann matant, de seri de moun, lè yo moute sou entènèt la epi yo wè on fos enfòmasyon, sa nou rele entòks, lè yo jwenn, lè yo moute sou entènèt la yo jwenn on entòks, sètadi une fausse information k ap pale sou yo, oubyen yo konn pran, gen moun ki menm oze, Ayisyen tèlman dyab, nou tèlman malfèktè, moun yo konn pran foto timoun, foto timoun yo, m vle pale de Nissa, foto timoun yo pran yo, mete yo sou entènèt la, san yo pa mete yon barcode nan zye yo, epi yo di nenpòt bagay sou yo, so vrèman nou rive nan yon nivo, e m panse ke nou sipoze, yo, nou sipoze fè ti rekil, ou konprann, nou pa ka pran foto timoun pou n ap mete l sou entènèt konsa, ka gen zen, mete, fouye Strong, fouye Lion, fouye Fednaelle, fouye Jenny Queen, fouye yo ladan l. Men, timoun yo, nou sipoze kite timoun yo an deyò de tout bagay k ap pase sou entènèt la. Timoun yo pou ryen. Guerline Fortuna, m ap fè w siy talè. Timoun yo pou ryen. Kite timoun yo an deyò de tout bagay sa yo nèt. An deyò de zen, timoun yo podyab yo pa dwe nan bagay sa yo. Kite timoun yo an deyò de zen yo please. Nou pa ka pran foto timoun yo pou n ap poste yo sou entènèt la. Yo di m entènèt mwen pa bon menm. E gen entènèt nan kay la men Lion pran entènèt la li deplase avè l. E ki pa gen dwa sa, li pa gen dwa deplase entènèt la. Entènèt la sipoze pou lè envite yo vini, pou yo jwenn li bon. L ale, l deplase entènèt la tou. Sa vle di si l nan blokis, entènèt la nan blokis tou. Ou konprann? Mwen menm m pa dakò sa. M pa gen pwoblèm ke granmoun yo ap jere zen yo men il faut laisser les enfants loin, loin, très loin de bay skandal yo. Les enfants, ils sont pour rien. Ils n'ont absolument rien à voir avèk koze zen mezanmi. Nou ka pran foto Fednaelle fè sa n vle di sa n vle, pran foto Lion defòme l fè sa n vle di sa n vle, pran foto Strong fè sa n vle avèk yo, foto Jenny Queen fè sa n vle avèk yo men les enfants il faut les laisser en dehors de tout ça ok mete timoun yo en dehors de tout bagay nèt di nenpòt sa n vle sou Fednaelle tout sa n di sou Fednaelle se sa. Tout sa nou di nèt sou Fednaelle se sa. Pa gen anyen ki pral etone m, ki pral etone Fednaelle, ki pral etone okenn moun. Men silvouplè, timoun yo, pa mele yo nan bagay sa yo. Mwen menm sa fè m mal lè m moute sou entènèt la, ok, lè m moute sou entènèt la epi m wè se foto, se foto timoun yo ki sou entènèt la. Natou Lizaire. Qui est Natou Lizaire? Bon, yo di m nèt la. Mezanmi sèlman Kadachikòf. Fed, vin gade cheri. Fed, viens voir, viens par ici. Gade. Kadachikòf pou kont li. 50 badge. Ou wè? Gen bagay wi. 50 badge à lui seul. Poukisa lòt moun yo pa voye tou? Men di yo voye non, petèt. Poukisa nou pa voye tou mes amours? By the way, ou bèl wi, san poko menm makiye, san poko mezanmi oh. Depi m maten la map monte desann, kondwi ale, kondwi tounen paske se menm avèk Dji pou regle tout bagay yo nèt. Non met met kòmanse mete yo la. Nap salye TCM World, Kadachikòf, Fabrice Noël. CJ 55, Kepler. Donk, jan nou wè li la, e m espere ke fon ti tou deyò a, al pran deyò a, ok, fon ti tou deyò a. Wi, kay la vrèman bèl timoun, m pap ban nou manti. Wè, ti bar lan la. Èske nou wè? Oh yo dim li deyò a wi Fredly. Silvouplè fè yon foto ak Nathou. M pa konn Nathou, m pa konn kiyès ki Nathou a. Nathou! Kiyès ki Nathou a? Oh, ok, men. Fon ti eskize ma chérie. Vwala, Nissa. Oh, gato a vrèman bèl. Gato a vrèman bèl. Kote Nathou? Ou pran gato a? Nathou, kot Nathou? Kiyès ki Nathou? Kiyès ou menm? Vin non cheri. Est-ce que vous voyez la maison? Ça, on appelle ça maison. Ça, c'est pas une kay, c'est une maison, c'est pas une kay. Est-ce que vous comprenez? C'est une maison, c'est pas une kay, c'est une maison. Il y a maison, il y a kay. Kay se kay, maison c'est maison. Ça, c'est une maison, c'est pas une kay. Regarde. Vous voyez? Vous voyez? Est-ce que vous voyez la maison? Est-ce que vous voyez la maison? Kote Nissa, kot mèt fèt la? Kot Nissa, kot mèt fèt la? Ban m pase pa kwizin nan. E silvouplè, gen plizyè, kot mèt fèt la? Oh! Men mèt fèt la. Nissa, comment vas-tu? E fon ti dekouvri sa. Kiyès ki fon ti dekouvri sa pou nou wè èske foto, èske yo byen fè, atis pent ki fè gato a, èske l byen fè l? Èske foto ki sou gato a, èske l sanble avèk Nissa? Èske l sanble ak, ban m gade, ban m gade, èske nou si ke Wi. Èske ou wè? Nissa? Bonsoir. Bonne fête Nissa, pa pa pa. Joyeux anniversaire, pa pa pa. Joyeux a... Regarde la caméra, chérie. Joyeux anniversaire. Aïe, aïe, aïe. Joyeux anniversaire. On va couper le gâteau, pam pam pam. On va couper le gâteau, pam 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 pam. On va couper le gâteau. Nou konnen mèt fèt la timid. Pam pam pam. On va couper le gâteau. Youpi! Bonne fête koukoun. Li sanble pral kriye wi. Podyab. Wi li timid. Nou konnen mèt fèt la. M ap salye Pent News ki anba live lan. So jodi an se fèt Nissa. Elle n'a que 2 ans. M sonje lè m te gen laj li wi. Lè m te gen laj Nissa. M sonje lè m te gen laj wi doudou. Ça va bien ma fille? Fon ti kenbe mwen. Ban m fon ti kenbe l. Pierre Richard, vin fon ti kenbe sa mwen. Viens ma chérie. N'aie pas peur. Ban m live la. Regarde la caméra chérie. C'est la fête dans ton cœur. Voilà, jodi an se fèt Nissa, jodi a fè l 2 ans. Donc voilà, 2 ans. Ok. Donk, bon, nou swete li pou li grandi, Nan lanmou, nan sajès, imilite, respè, nan lafwa, nan Bondye tou. Paske se Bondye ki bay timoun yo direksyon. Se Bondye ki pou ede w avèk yo. Paske sinon, timoun yo ka sòti e deraye nan men nou. Si Bondye pa prezève timoun yo nan lanmou li, si Bondye pa prezève timoun yo nan sajès li, nou ka pèdi yo. Donk, nou swete li grandi, ok, Bondye ap voye zye sou li, e demen si Dye ve, pou l vin yon pi grand dam, yon pi grand fi ke manman l, e siksè ke manman l konnen jodi a, pou l kapab gen plis siksè ke manman l, menm lè se pa menm epòk, se pa menm jenerasyon, menm lè se pa petèt nan sinema, se pa petèt nan koze entertainment, men li gen dwa kapab yon gwo avoka, yon gwo doktè, yon gwo enfimyè, e j'en passe. Donk, ma chérie, mèt fèt la timid, podyab, nou konprann sa. M sonje lè m te gen laj, lè m te gen 2 zan, m te konsa tou, m te vrèman trè, wi, bouche li de fason aske pou wè, pou wè. Ok? So, jodi a e fèt Nissa, Nissa. Hey princess, regarde la caméra. Princess. Li timid, podyab. Coucou. M t ap mande pou ou, wi, coucou. Ça c'est à quoi, tu sais? C'est qui? Just regarde, regarde. Regarde. Bon, mèt fèt la timid, nou ka konprann sa. Ok? Donk, li timid. Li pa gad kamera. Ça va, Coco? J'ai chanté pour toi, oui. Tu n'as pas aimé? Tu n'as pas aimé? Hein? Hello? Hello? Tu n'as pas aimé? Tu n'as pas aimé la chanson? Hein? Mèt fèt la tèlman timid. Donk, nou te wè kote flannè a te la. Juanito? Donk sa se la nouvelle maison de Fednaelle ainsi que Lion. Donk nou konnen nou te fè yon premyè emisyon deja nan ansyen kay lan. Men la nou kapab wè chanjman ki gen pa rapò avèk kote ke nou t ale deja. E se pwogresyon sa yo ke nou bezwen nou menm e jèn, ok, pou nou gon objektif pou nou fikse l. Tout bagay ap vini, sa c'est sûr. Tout vient à point à celui qui sait attendre. Patience est la mère de toute sûreté. Nou wè pasyans lan, se gwo bagay li ye. Gen de seri de bagay pou reyalize, fò w aksepte pran ti tan, fò w aksepte fon ti tann, fò w aksepte fon ti soufri. E mwen ap gade de seri de jèn gason, de seri de jèn fi k ap fè yon bagay, k ap fè yon metye, epi sa y ap fè a, yo gen dwa, yo pa fyè, gon fyète moun nan pa gen nan sa l ap fè a. Sa, m gon egzanp vivan resamman, ansanm avèk yon demwazèl ki ekri m sou Instagram, epi li konsilte m, e lè m mande l kisa l ap fè, l di m l ap vann fresko. M di l ok, pa gen pwoblèm, on peut faire un live ensemble. Li di non, li pa dakò. M di èske se paske w ap vann fresko a, ou santi gon fyète ki pa gen nan fresko a? Mwen menm, depi bagay lan se, depi se gany pen ou, lè m di gany pen ou, depi se bagay la l ba w lajan, e m pa gen pwoblèm pou m ekspoze l. Ok, mwen menm, jan m toujou di, m te sipoze yon gwo koutirye paske manman m se fè tout vi l ap travay nan faktori. E m te gen machin a koud lakay mwen. Sètadi m te sipoze yon gran koutirye, men petèt nan epòk la, m te minimize la koutirye, ou konprann, e m te wè sa minim, sa pe, ou konprann, men se sa lekòl ban nou an Ayiti, kòmsi yo kreye yon sòt de konplèks lakay nou, nou p ap fè tèl bagay Ayiti, men pa egzanp, lè nou rive la Sendomeng, sa nou di nou p ap fè Ayiti a, nou fè plis. Sa nou di ke nou p ap fè Ayiti a, nou pa gen pwoblèm pou nou fè l Ozetazini. Èske vous comprenez? Donk, se sa ki genyen, tankou nou gon fyète ke nou pa gen lè n ap fè, lè n ap egzèse yon pwofesyon. Nèg la, l se mekanisyen, li pè pou l rive yon kote, si rad li sal pou di l se mekanisyen, oubyen si zong li sal pou di l se mekanisyen. Li se bòs mason, li se bòs chapant, e tandiske metye manyèl sa yo, travo manyèl sa yo, se de bagay ke yon nèg, jenn fanm, jenn gason an Ayiti, ou ta sipoze, kòmsi, yo, ou ta sipoze gon ide nan plonbri. Ou ta sipoze gon ide nan elektrisite, ou ta sipoze gon ide nan koze chapantri, ta sipoze gen yon ide nan koze karelaj, yon bagay konsa. Donk nou, lekòl la kreye yon konplèks lakay nou, toutotan se pa nan inivèsite ke nou ale, n ap ret chita la. E finalman, lè w gade w wè ou gen 25 an, ou gen 26 an, ou gen 30 an, finalman ou pa janm al inivèsite sa, e finalman ou pa janm gen yon travo manyèl. E lè w rive nan peyi blan, se moun ki gen travo manyèl la, se li k pral travay sou ou. Avèk diplòm dwa w la, ou pral retounen rekòmanse a zewo, tandiske moun ki deja Ayiti, li te pase nan Cœurs Unis oubyen nan nenpòt lòt lekòl pwofesyonèl la, li te gentan gen yon bagay manyèl nan men l, li te gentan yon plonbye, li te gentan yon elektrisyen, li te gentan yon bòs mason, li te gentan yon chapant, yon bòs chapant, li te gentan yon koutirye, l ap manje sou ou avèk diplòm ou an k ap pran pòz biwokrat, avèk diplòm ou an ou panse kon w rive epi peyi blan pral annik bon administrasyon pou yo di w men jere tèl administrasyon, non. Yo pa pral annik bon administrasyon konsa pou w jere paske tu avais un diplôme en Haïti, ou se jesyonè an si, ou se kontab an sa, ou se administratè, non! Se travo manyèl yo. Mwen menm m wè kote ke de seri de moun ki avèk diplòm, moun ke m te konnen m te kite Ayiti avèk diplòm an men, 2 diplòm an men, pa kont, on nèg ki te on blòs, on bòs plonbye, epi w sezi wè l manje sou ou, bagay sa se quickly, rapid, pap, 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 pap. Nèg la al fè elektrisite la, elektrisite batiman, elektrisite endistriyèl, rapid la, tout biznis ap konstwi chak jou. Chak jou twalèt ap gen pwoblèm. Mwen menm gen anpil bòs, gen anpil ti travay on nèg vin fè nan twalèt lakay mwen. E bagay m ka fè wi. Men m oblije rele on nèg pou fè l. Èske vous comprenez? Sètadi lè n ap fè on bagay fòk nou kwè nan sa n ap fè a. Se ton gagne-pain, ou sipoze fyè de li. E demwazèl sa k ap vann, tu as sommeil chérie? Ou elle a sommeil? Tu as sommeil ou? Ou gen dòmi wi. Bon fèt poko menm kòmanse ou gen dòmi cheri. Pa gen dòmi jodi a. Ou dòmi nan, pa gen dòmi jodi a. Donk, jan n ap di talè a, e moun yo, yo vrèman, kòmsi yo sòti de yon pwen A pou rive nan yon pwen B, pou rive nan yon pwen C, e yo te nan yon petite maison, epi jodi a la, yo moute nivo a, e se de seri de etap de pwogresyon ke yo ye. Ou konprann? Bil yo ap vin plis, e sa mande tou fò travay plis tou. Tout bagay la, tout siksè sa yo nèt, yo pa nan lòt bagay. Pa gen mistè, pa gen maji, pa gen anyen ladan l. Li se travay, se rezilta travay ou. Ok, rezilta travay ou maten, midi e swa, san relach, pa tanbou eklè, lapli, siklòn, tanpèt, travay ou sipoze kwè ladan l, e se li ki bay fwi sa yo la. Se pa un bon jour, un bon matin ou rete la, ou klike dwèt ou epi bou, epi ou gen machin nan, bou ou gen sa, non. Ou sipoze bay tout suek nan kò w, ok, paske ou ka sezi wè menm sa wap fè a, gon lòt moun kap fè menm sa wap fè a, epi w sezi wè li menm li pwogrese tout otan de jan w vann tèt ou, sa ekstrèmeman enpòtan. Donk, pa egzanp gen moun, e gen lòt bagay nou ta di, ann kite sa yo paske nou fèt nou ye, e nou fin vizite kay la pa vre? Gen pa gen lòt, bon chanm yo na gentan fè sa apre, e pa vre? Wi, donk. Nou te gentan wè gato a, nou wè tout bagay nèt. E nou pase nan kizin nan deja. Oh, men Wanito, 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 vin nan fèt la. Sa gen la, sa se Wanito. Wi, Wanito vin nan fèt la. Yo, brother, sa ka fèt? Anfòm men, nou nan vil la kèk tan, wi. Yo, kilè n ap fè Fredly Jean Baptiste lakay avè w? E se yon bagay ki posib, wi, men n ap planifye sa, men. Enben, ok, pa gen pwoblèm, men. M kontan wi, frè m. Pa gen pwoblèm. Yes, bon bagay. Ok so e gen anpil moun kap debake nan kay la de tanzantan, gen anpil atis. Ey flannè 257 right? Yeah, nèg 257 yo, wi. Ou konprann? Nou pou salye bebe, nou pou salye bebe pou nou swete bebe sòti pou ti kenbe jan frè a tap di a. Yes. One love. Men e fèt timoun wi mesye. Wi, e fèt timoun. Donk lè l fon lè e timoun yo sèlman n ap kite la, ou konprann? Wanito pral oblije ale, tout moun nèt. Paske ou konnen e fèt timoun. Ou konprann? Tonton gen chans, misye se yon timoun li ye, men apre sa, lòt mesye yo, nou sòt. Medam, talè la, nou pral oblije ale wi, paske e fèt timoun. Fèt timoun, men gen plis granmoun nan fèt la ke timoun. Fèt timoun ap fèt epi gen plis granmoun. M poko janm wè bagay konsa. Apèn si gen 2 timoun edmi la. Apre sa gen nenpòt 50 granmoun edmi. Fèt timoun. Donk nou konprann? E talè nou pral oblije fè granmoun yo degèpi. N ap oblije fè sa paske se fèt timoun. Menm jan Jezi te di, Laissez venir à moi les petits enfants car le royaume des cieux est à eux. Pa vre lèzanfan? Ok bon bagay wi donk wayòm dè syè e pou timoun yo li ye map ansanm avè yo nan wayòm lan epi lòt moun yo nap jete yo nan fè ozanfè o deyò pou yal jwenn chyen yo deyò a nap voye yo deyò epi anndan se. pase avèk timoun yo. Venez mes enfants, venez, venez, wi. Vini, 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 wi. Wi, Bondye te rele nou tou, wi, nou konn sa? Wi, vwala. Laissez venir à moi les petits enfants, car le royaume des cieux est à eux. Ok? Donk, se timoun sa yo sèlman ke nou pral kenbe nan fèt la. Yo gen pyès idantite deja, yo ban nou laj yo. Apre sa, si w anba 6 an, ok. Men nèg la pral kòmanse chanje laj yo la byen rapid, wi. Nou anfòm ti mesye, nou poze? Anfòm tonton. N ap fete Anissa, pa vre? Nou konn jodi a e fèt li? Nou te chante pou li deja? Nou vle chante pou li? Joyeux, n ap chante? Ou konn chante, pa vre? Ok, chante pou Nissa. Chante donc. Pa, pa, pa. Wouuuw! Mesye, tout moun pral oblije fè menm egzèsis sa pou antre, pou gen aksè pou antre la nan fèt la. Tout moun pral oblije chante, ok, mes enfants? Ok, bon bagay. Donk.